Hello guys, hello guys, sa k ap fèt? Stanley Haiti News nan kay la. Nou konn sa l ye deja, gwo aktyalite k ap fèt nan peyi a. Se vrèman tris. M ap anonse nou, Eric Jean Baptiste pa la ankò. Ann Ayiti se yon sèl fason l ye. Moun se inèdtan viv ou genyen. Pa gen lè Bondye vle wa mouri. M pap di lèzòm pa vle moun viv konsa. Men, pito mwen di moun Ayiti pa vle wè lavi moun. Ni tou m pap di lafen dimond. Si lafen dimond lan t ap kòmanse, li pa t ap kòmanse pou Ayiti espesyal. Men, yon chans, yon jèn antreprenè, yon biznisman, yon moun k ap panse pou peyi l, k ap ede lòt moun tou, k ap fè tout sa k bon nan sosyete. Se pa li pou nou te kapab wè pou nou detwi. Se vrèman tris. Nou mande yon chans aba kriminèl, aba sanzave. Stanley Haiti News. Pa bliye abòne, pataje pou yon lòt videyo. Stanley Haiti News. Depi nouvèl la fenk tonbe, se yon sèl platfòm n ap jwenn li, Stanley Haiti News.